relijyon ki kadre avèk enterè klas domine yo, avèk klas eksplwate yo. Nou kont Leta. Si nou kont Leta, sètadi ke nou kont tout fòm gouvènman k ap dirije Leta. Donk, pa gen asòti de la. Anpil nan nou, nou fè eksperyans nou, nou te goumen kont pouvwa Lavalas la, ki se yon pouvwa ki se yon bann k ap defann enterè klas dominant yo avèk enperyalis yo. Donk, se klè, nou pa nan koze a bagay metis chinwa, nou pa nan bagay negwo chinwa, nou pa nan bagay Aristide, nou pa nan bagay Lavalas, nou pa nan bagay Makout, nou pa nan bagay PHTK. Tout gouvènman k pase la a, nou menm, nou pa nan yo. Paske yo tout, se menm bagay la yo ye. Yo pran pòz kan yonn sou pouvwa nan eleksyon, epi enperyalis la kreye opozisyon pou miwate, pou mistifye mas popilè yo. Epi, pou moun sa yo ki pèdi eleksyon, y ale nan tranzisyon, yo vin fè tranzisyon. Paske nòt la klè, si nou gade, m ta rezime nòt la pou nou, sètadi ke 7 fevriye, 7 fevriye, se pou sa mwen remèsye kamarad, il fut un temps, m te konnen ke jounalis se moun ki t ap akonpaye popilasyon an nan malè l. Se moun ki te la pou eklere moun. Men, monchè, depi 1994, nan sa yo rele retour à l'ordre démocratique, menm nèg sa yo nou wè k ap dirije peyi a, nèg Lavalas sa yo, ansanm ak kokorat parèy a yo ki te pran pòz yo te nan 2004, Konprann? Paske lè m di w wè nèg yo, se bonda k ap pete nan, se nèg k ap pete nan menm bonda. Paske gon gwoup nèg nou te wè la an 2004 ki te kont Lavalas. Jounen jodi a nou ansanm. Nou wè te gon gwoup nèg ki t ap goumen kont Micky, kont Jovenel, kont PHTK. Jodi a nou wè yo tout ansanm. Ou wè nèg sa yo, se menm bagay la yo ye. Se sa, se pou sa menm fòk gen yon altènativ e se pou sa nou menm nan Boli Pèp pou n pote diferans lan, tankou wè gen òganizasyon tankou wè Batay Ouvriye, se pou n pote diferans lan. Pou n montre ke moun yo, lè w wè sa w rele opozisyon an, opozisyon avèk pouvwa se menm bagay, se kabrit Tomazo, pase pran m pa pase rele w. Se yon gwoup nèg enperyalis yo mete la, yonn pou fon tan pou dirije pandan eleksyon, epi yo gon bagay yo rele opozisyon ke yo kreye pou ki fè tapaj, pou ki kreye enstabilite nan peyi a, fè 5 an, konprann, moun nan ki gen pouvwa li pa ka dirije, epi aprè 5 an eleksyon pa ka fèt, epi ou tande nèg yo nan tranzisyon. Donk se pou sa nou menm nou vin pote diferans lan, e mesye, moun te gen espwa, kote ke moun t ap pale de nouvèl endepandans. Nou konstate ke apre 7 fevriye bagay yo vin pi rèd sitou pou klas domine yo avèk klas eksplwate yo. Lè m di pi rèd, sètadi ke menm an tèm de salè moun te konn touche pa jou, si nou pran salè ouvriye ki te 3 dola ameriken, ki te bay 15 goud, an tèm de valè, paske nou tout konnen ke kòb gen de valè. Li gen yon valè nominal, sètadi ke se chif la. Li gen yon valè reyèl, se sa ki ka pèmèt ke ou echanje, pou ou ba li, ou bay lajan an pou yo ba w sa w bezwen. Nou tout ki la a, gen nan nou ki gen plis ke 30 an, ki gen plis ke 40 an, mwen menm ki nan 60 an, mwen lontan, lè m gen 5 goud nan men m, 5 goud la te gen plis valè pase 500 goud jodi a. Se de sa n ap pale. Sètadi ke mwen lè m gen 500 goud, 500 goud la, li te ka voye m sinema, li te ka voye m nan pwogram, li te ka pèmèt ke m achte poul, m te ka pèmèt mwen fè pwovizyon. Jounen jodi a, yon nèg gen 500 goud, 500 goud la, an tèm de nominal, ou ap wè kantite a pi wo pase 5 goud la. Men an tèm de valè reyèl, 5 goud la, li genyen plis valè pase 500 goud jounen jodi a. Se sa n ap eksplike nan vil la. Se menm jan tou, nou vin wè ke vil yo, jodi a la, avèk plan neyoliberal la, yo vin tounen yon aglomerasyon. Yon aglomerasyon, sa vle di ke se plizyè komin ki vin lye, epi san pa genyen okenn swivi administratif ki fèt. Sètadi ke vil yo, vil prensipal yo, tankou Okap, li vin debòde limit fwontalye li. Paske jounen jodi a la, si w ap pale de vil Okap, se te fò ou wè, se tankou wè Pòtoprens. Paske talè konsa, komin Limonad, komin Katye Mawon, komin Plèn Dinò, komin Lakil, yo tout, yo vin, Okap vin absòbe yo. Epi pa gen yon plan chema direktè. Sa yo rele plan chema direktè, paske yon vil. Thanks to QuickBooks Business Tax. Divizyon. agrikilti. Donk, lè sa a, moun te chita nan komin. Men, lè sosyete yo vin ap devlope, atizana vin ap devlope, vin gen nesesite pou yon andwa pou fè komès. Se sa ki vin esplike vin gen vil. Donk, vil, se yon kote moun fè komès, moun fè atizana, e se la tou ki gen sant konesans e nasyon an. Donk, lè w wè, si w pran vil Okap, lè nèg yo te fè vil Okap, w ap wè ke yo gon antre, yo fè yon antre, yo rele Baryè Montèy. Se la k antre a. Vil la, alenteryè vil la, nou genyen sant pouvwa politik yo, sètadi ke se nan ri 18, ri 18, ri 20 avèk ri 19, kote ou twouve acheveche a, ou twouve mèri a, ou konprann, kote ki delegasyon, e kote ou wè kay frè a, se la gouvènè a te ye. Epi, nan ri 9, 10, 11, se la ki te gen sant komèsyal la. Sètadi ke se la pou moun fè echanj. Epi, ou genyen sant lwazi ke yo kreye, yo mete plas, ou gen boulva a, w ap wè ke se yon sant de lwazi, kote ke se la ou twouve night club yo. Donk, sètadi ke gon plan chema direktè. Epi, i gen yon ansanm de administrasyon piblik yo k ap desèvi popilasyon, epi i gen kote ke moun rezide, sètadi kote moun rete. Ò, aglomerasyon ke vil yo ap sibi jounen jodi a la, pa genyen yon plan chema direktè ki defini de fason administrativ espas yo. Donk, se nan tout sitiyasyon sa ke nou ye la, ki fè ke vin gon konsantrasyon ki vin fèt o Kap Ayisyen, ki fè ke li vin tounen yon degou fatra. La n ap pale de federalizasyon? Federalizasyon, n ap pale de li la? Non, nou ap pale de aglomerasyon. Federalizasyon, se plizyè eta ki dakò yo federe pou gen yon eta santral. La, aglomerasyon, li menm se yon lòt fenomèn ke ye, se kote plizyè komin, yon vil absòbe plizyè lòt komin. Tankou.